Ou santi w mare, ou bloke, sezi destine w espirityèlman. Se premye destine w dwe sezi aswè a. Espirityèlman, m sezi destine m. Sa vle di, dyab pa ka manje m ankò. Dyab pa ka bloke m ankò. Dyab pa ka mare m. Paske Labib di, si donc le Fils nous affranchit, vous êtes réellement. Pa gen moun avè m aswè a. Pa gen moun avè m. Si Kris ba w libète a, pa gen moun ki ka bloke w. E Labib pral di, gade, il n'y a donc maintenant, maintenant, kounye a pandan m ap pale a, il n'y a donc right now, aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Pa gen. Sa vle di si w bloke, still mande Bondye destine w a sezi l espirityèlman. Si w ap dòmi, dyab ap detounen w, ap devwale w, sezi destine w. Si w pa ka dòmi nan kabann akòz baka, sezi destine w. Si w wè pitit ou pa ka jwi sante, sezi destine w. Si w wè lavi w pa ka pwospere espirityèlman, sezi votre destinée. Rantre w pran destine w. Epi kanpe devan Lesenyè, di, Seyè, destine m nan men w. Est-ce que je vous dis quelque chose, mes frères? Se pa ou ki te pran desizyon, non, se Esmerelda mwen tèt ou la. Se pa ou ki te mande Bondye fè w, se Labib di ke Dye, li chwazi, li di, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance. E nan vèsè, nan Jenèz 2 vèsè 7, Dieu forma l'homme de la poussière de la terre.